Bondye beni legliz la. Ann koube tèt nou. Fèmen zye. O non de Jezi, Papa nou ki nan syèl la, nou beni non w, nou di w mèsi pou gras ou, pou fidelite w, pou sa w fè nan lavi nou. Mèsi Senyè, ou se Bondye nou, w ap toujou Bondye nou. E maten an Senyè, nou antre lakay ou pou n vin adore w an espri an verite. Nou M pral di yon bagay avan m adore paske m vle motive lespri w avan n adore. Lè dimanch nou pa bay temwanyaj, men mwen, m gen yon temwanyaj maten an pou legliz la. Maten an, ou wè m kanpe la? Ou gade m. Dimanch lan m te avè w, m te kanpe la m t ap adore. Men si Bondye pa t la, jodi a t ap fè m 8 jou m pa egziste ankò. Pitit mwen pa egziste ankò. Demwazèl la pa egziste ankò. M ap di yon bagay legliz. Lè w vin legliz, lè y ap di w fè tèl bagay, pafwa ou pran pòz enteresan tou. Pafwa e pwoblèm ou pa genyen. Ou wè lè w angaje, ou bliye si w te zizi. E pa legliz la pa di amèn. Tout enteresan pou wè gen moun k ap fè, se paske yo poko angaje, yo poko legliz. M fè semèn nan. M ap rale videyo a pou m ap viv sèvis la, pou m ap, kòmsi gon seri de bagay k ap di, epi m ap di, e pa e pou mwen yo te ye. M pa konn si legliz la raple nou nan 24 kreyòl n ap souse kantik sa a, kantik lan prèske pa ka kanpe. Nou raple m te di gon moun la, kantik mwen se pou li li ye. M pa konn si legliz la la. Ebyen mè byeneme, nan fen sèvis la m te di, gen dwa se yon dènye adorasyon n ap pran la. Gen dwa se yon dènye levanjil n ap tande. Se yon dènye levanjil mwen m t ap tande, se yon dènye adorasyon m t ap bay. Lendi m leve, M te genyen pou m deplase avèk pitit gason mwen k fin preche la dimanch e demwazèl ki ansanm avè nou an. Nou pral Columbus. N ap fini. M ret 22 minit pou m rive. Lè m rive nan exit 66, Machin nan ap tranble. Pandan machin nan ap tranble, epi m di, o, sa k ap pase la? M fè yon diminye nan vitès la, machin nan tranble pi rèd. M ogmante vitès la, li tranble pi rèd. M di, Senyè, m pa kwè w pral kite gen yon bagay k ap pase la. Anviwon 5 minit, machin nan vin nòmal. Epi m met vitès. M ap kouri. M rive pi devan. Machin nan tèlman tranble, ou konn sa yo rele tranbleman de tè. Machin nan tranble, nou tout ap tranble nan machin nan, tranble, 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 tranble. M di, waw, sa k ap pase konsa? Lè m rive nan exit 79, m voye kò m sou bò goch, nan liy jòn nan. Men te genyen de trelè ki te sou kote adwat. M ap retire kò m bò kote l pou m double l. E ou konnen lè w ap double yon machin, si kote a te a 70 oubyen 65, w ap ogmante vitès la. La 75. Epi m ap file, m ap pase. Aprè 5 minit, kawotchou m eklate. Kawotchou a ki eklate a, se kawotchou bò goch la, nan bò m chita devan an. Lè kawotchou a eklate, men byeneme, trelè a dèyè, e pa yon sèl trelè. M pa mete pye m sou fren, m kite machin nan prale. Sèlman m kouri m peze doub sinyal mwen. Men pandan m peze doub sinyal la, mwen nan retwovizè ki nan mitan an, m ap gade lanmò m. M pa konn si legliz la la non. Mwen kite yon men dwat mwen sou volan an, machin nan ap kouri. De trelè yo dèyè m. Mwen leve men goch mwen anlè deyò. Mwen pa di Madoche l ap mouri. M pa di Monik l ap mouri. Men pwovizè la, kilè trelè a pral moute sou machin nan? Mwen di, tout a Jezi. Sa vle di, lavi nou fini. Men byeneme, m ap di, men machin mwen, men trelè a rive dèyè m nan. E kòmsi l ap ponpe l, ponpe l, danse l, ponpe l, ponpe l, kloup, li kanpe. Lè l kanpe, la m ap di m sove, m poko sove. M pa t ap mouri, trelè a pa t ap touye m kounye a, men gen yon lòt machin ki ta pral touye m. Pandan m pral ouvè pòt la, si m ouvè pòt la vit mwen sòti, machin ki t ap voye tèt yo nan raje, machin k ap voye tèt yo nan lari, epi l file nan raje a, pandan m ap ouvè pòt la, epi l pase pou l te pran m. Epi m tou kole kò m sou machin nan konsa. Epi l pase l ale. Men byeneme, rapidman m pa konnen kote yon tourin sòti. Se wè m wè l pase devan machin nan, plat li kanpe. Epi l di, sa k pase? Li di, kot kle machin nan? L pran kle machin nan. Li di, bò sa nou ye a danje toujou. Li bloke lari a. Epi kounye a, li pran machin mwen an, l al mete l adwat. Epi l mete nou kanpe la. Kounye a, l touye machin nan. Kounye a, li di li pral Dayton avèk mwen nan yon garaj. E kounye a, m kite Mòdoche avèk Monik bò lari a. Lesenyè voye yon bon Samariten. Pandan l ap pase, l wè yo, yon jèn demwazèl, li di moun sa yo gen pwoblèm. Li pase men l pran yo, li kouri machin anviwon 14 minit l al mete yo yon kote omwen pou yo santi yo an sekirite. Men byeneme, sa k pase a m ap di w li pa pase konsa. M vle di w, pou lanmò m li te planifye. E m gen moun anndan legliz la ki fè sonj. Mwen gen Ayiti ki fè sonj. E bagay la pa piti, m gen pitit fi m k al lekòl nan maten. Depi l rive dlo ap kouri nan je l san rete l pa konn poukisa l ap kriye. Men m beni non Lesenyè paske l kraze 3 sèkèy pou fanmi an. E m ap di w maten an legliz, Lè tèt ou di, gen bagay ki ka rive w. Lè madan pastè Reginald parèt, li di, Pastè, kilè jèn fanmi an, kilè l ap fèt? Degaje w pou jèn nan fèt. M ap di w, si jèn nan pa t fèt, gen bagay ki t ap rive plis wi. Èske legliz la la? Maten an, mwen menm mwen di sa, m poko ka mouri. Pitit mwen poko ka mouri. Pou w ta wè yon bèl adorasyon, bèl mesaj fin pote konsa. Epi yon mechan ta pral ri pou l di wi, dyab pastè Mouche a, li pa manje moun legliz la ankò kounye a dyab la manje l ak tout pitit li. Èske legliz la la? M ap di w maten an men byeneme, lè w vin priye Bondye, se bay tout ou menm. Èske legliz la avè m? Bondye beni legliz la wi. Se bay tout ou menm. Bliye pa wè moun. Anpil fwa nou wè moun. Men m ap di w yon bagay, sonje kote Bondye soti avè w. Mwen menm, si se pa t Letènèl, e m ap di w, pou jan bagay sa a t ap pase, Antèman m pa tap ka chante. Paske se moulen ke la tap moulen. Men m di Bondye mèsi. E map di m pap kriye ane sa. Fanmi m pap kriye ane sa. Sèkèy sa kap batay pou l antre lakay mwen an, li pral lakay mèt li o non de Jezi. Konbyen moun ki kwè sa? E map di l ni pou legliz la, sèkèy kap balanse sou legliz la, se pou l devye, pou l tounen ale lakay mèt li o non de Jezi. Èske legliz la avè m? Maten map mande w leve men w kriye alelouya ansanm avè mwen. Leve men w kriye alelouya! Alelouya!